e 320 mil moun. Nou sonje tou, nan yon grenn nwit, kòman yon siklòn tankou Matye kraze pou 3 milya de dola ameriken. Nan menas sekirite nasyonal yo, gen sa yo rele gang. E jodi a, se sou sa nou pral pale. Gang yo, kijan yo te fòme? Gang yo kòmanse fòme ant 95 e 2004, lè Jean Bertrand Aristide deside ke li pral fè komite katye òganizasyon popilè tounen òganizasyon kriminèl ki antre nan asasina politik, kidnape, vòlè, vyole, yo te nan dwòg e yo te rantre nan jesyon mache e te konn resevwa kòb nan men enstitisyon leta. Se konsa gang yo vin fòme. Premye gang ke tout moun konnen, se avèk Jeneral Titi. Nou sonje jan Jeneral Titi t ap taye banda nan Site Solèy, nan Dèlma. Lè Aristide sòti pou l mande polisyè Marie Christine Jeune pou l al bay chèf bandi sa a lanmen, Marie Christine Jeune, kòm polisyè, te di ke konstitisyon an di sèl jan pou l ba l lanmen, fò l ta depoze e remèt lapolis zam dabò, paske konstitisyon an, se sèl lapolis a lame ki otorize pote zam sa yo. Nou sonje sa k te pase, Jeneral Titi a gang ni te kidnape polisyè sa a, yo te vyole l e yo te touye l. Nou sonje chèf bandi Tupac, nou chanje chèf bandi Billy ki te gen kontak a Aristide. Ann gade ti videyo sa yo pou ka wè pi klè de jan Billy t ap pale e kijan l te opere avèk Lavalas. M te rankontre ak prezidan an 4 fwa ankò, men se te yon gwoup nou te rankontre premye fwa a se te 14 e 24 tèt de pon Site Solèy yo, 24 tèt de pon Site Solèy yo. Site Solèy gen plis moun ki mouri pou Aristide. Site Solèy se kote ki pli gen plis moun ki anjanme mal, ki dòmi nan fatra, ki dòmi pre rigòl, pre latrin, pa gen latrin isi. Menm manje kòmsa, si w ap gade yon kay yon chèf OP ap dòmi, ou regade la byen, ou wè sa e pa fezab. Alo? Lakay mwen m ye la wi bòs. 2 zè di maten se nou menm, 3 zè di maten se nou menm. Sa vle di si Billy pa demele gèt li pou l toujou ret travay, pou l wè si Laval sonje l, bon sa p ap janm fèt ankò, ou konprann. Men kant India pèd leven nan dèyè l, li sonje Billy te egziste. Li sonje Boston te egziste, Belekou te egziste. Se poutèt sa, Une fwa pou tous mwen rayi gouvènman sa ki rele lavalas la, ou konprann? Sa di ou pa nan sans sa, ou pa benefisye anyen. Se yon gouvènman ki viv nan manti. Site Solèy gen yon gwo bagay ki regrèt nou anpil paske nou wè sa ke nou te fè pou gouvèneman an se pa sa ke nou rekonpanse. Site Solèy pa yon katye ki ta bezwen zam senpleman li te bezwen edikasyon, li gen bezwen nouriti, li gen bezwen lojman e lopital tou sa pou tout moun. Sa se vreman rezilta ke ki ba nou apre vote nou vote prezidan Jean Bertrand Aristide. Pa gen yon vrè solisyon ke nou tounen yon militè de gè, ke nou tounen yon CIA gouvèneman. Se sa ke ki regrete mwen menm. Ke mwen m jèn, m a laj de 22 zan, mwen genyen de 22 zan, mwen gen 10 zan depi m ap manyen zam a fe. Epi gen lòt timoun ki pi jèn ke mwen ki gen zam a fe osi. Donk, lè Aristide fòme gang yo, chak baz gang te gen kontak dirèk avèk Aristide. Premye bagay nou pral pale, se baz ke l te fòme yo. Premye baz ke l fòme, l fòme baz Boston, ki te gen nan tèt li Robenson Thomas alyas Labanyè. Yo te konnen misye sou non Yves Loiseau. Asistans, asistan Labanyè nan baz Boston, se te Kolibri. Kolibri te travay nan meri Site Solèy, li te resevwa chèk nan Teleco, APN, ONA e Palman. Se konsa yo vin pran gou kòb Leta anba Aristide. Gen baz Belekou nan Solèy 19, se Amaral Duclona ki te dirije l, chèf gang Amaral Duclona. Gen baz Bwa Nèf, se te Emmanuel Vilmé. Se misye ki te touye doktè Aribòd. Chèf baz Kosovo a, se te Ti Ponyèt. E ou sonje tou, chèf baz Fò Touwon an ki rele Roland François. Madanm ni, Sonia Desrosiers, te fè temwanyaj ki jan chèf gang sa a mouri, Roland François, ki te chèf de baz Fò Touwon. Li bay anpil detay nan entèvyou ke l te fè nan mikwo Vizyon 2000 avèk Marie Lucie Bonhomme. Dayè, si w al sou Tripotay Lakay, w ap jwenn videyo sa a, se ladan l tou ke yo te rakonte seremoni kote Aristide te fè pile yon ti bebe nan pilon. E ou sonje chèf de gang Ti Kouto, René Monplaisir ki te chèf de gang nan Bwa Nèf, Ronald Camille alyas Ronald Kadav avèk frè li Franco Camille, yo te chèf sekirite APN, se yo k t ap jere mache tèt bèf. Te gen gwo goumen nan afè mache sa yo ant gang yo. Te gen Félix Bien-Aimé alyas Gwo Fefe ki te chèf baz Gran Ravin. E ou gen Biwon Odije ki te nan Senmak. Donk, ou te gen Johnny Auxilius, se misye ki touye Jean Dominique, avèk konkou Mirlande Libérus ki fè pitit a Aristide e ki te chèf Fondasyon Aristide. Se li ki distribye zam e monte operasyon pou touye Jean Dominique. Dayè, se rezilta ki sòti nan ankèt jij enstriksyon fè sou lanmò Jean Dominique, kote yo idantifye 9 moun ki asasine jounalis sa a. Donk, tankou m sot di w la a, gang sa yo, non sèlman baz yo, yo pa t genyen kontak antre yo e yo t ap goumen antre yo, men chak baz te pran lòd dirèkteman nan men Aristide. Aristide te mete andedan polis la yon estrikti pou pwoteje gang yo. Moun ki te plis konnen, koni nan estrikti sa a pou pwoteje gang yo, se Hermione Léonard ki te DDO nan lapolis. An menm tan tou, li fè pitit avèk Aristide. E li te gen responsabilite bay gang yo zam, ba yo pwoteksyon nan vil lan lè y ap opere. Bon, e vin gen kont pi devan ant Hermione Léonard avèk Aristide, se akoz de, si w vle, Minouche, ke te gen jalouzi, donk yo mete Hermione de kote. Yo mete Jean Claude Jean Baptiste kòm direktè polis ki te konn distribye zam e pwoteje gang yo.